fois sur ma chaîne. Jodi a, mwen vle fè yon ti pale avè nou sou kèk bagay ke m dekouvri ces derniers temps, genyen ke m te dekouvri byen avan. M vle pataje yo avè nou paske yo ede mwen nan vi kotidyèn mwen, donk m vle pataje yo avè nou. Petèt ke sa kapab ede nou tou. Avan menm ke mwen kontinye, mwen vle remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la deja, ki toujou mete ti pous ble anba videyo a, e toujou pa bliye seleksyone ti klòch lan, ok, pou lè m mete yon videyo pou nou se premye moun ki okouran. E m ap envite tout lòt moun ki poko fè l yo pou yo fè menm jan an, abòne avèk chanèl la, mete pous ble anba videyo yo, e seleksyone klòch lan pou lè m mete yon videyo pou nou toujou okouran. Alò, nòmalman, lè m pral sòti, ok, pa egzanp, si m gen randevou a 8 è, mwen toujou mete yon alam 2 zè de tan alavans, ok, pou m leve, pou m pran san m, pou m prepare m, ok. Lè konsa, m pa gen ankenn enkyetid lè m ap sòti pou m ap mande m, èske tèt mwen byen penyen, èske mekòp mwen bon, èske sa m mete sou mwen an bon? Men non, mwen pran 2 zè de tan pou m prepare m. Donk, mwen leve, mwen benyen, m prepare dejene, si se dans la matinée, ok, si m ap manje yon bagay, m manje l, brèf. Mwen pran san m pou m prepare vizaj mwen, pou m kwafe, ok. Si rad m ap mete sou mwen an, souvan mwen konn prepare l dans la soirée, ok. Sinon, si se le menm jour, m gen ase de tan pou m prepare sa m ap mete sou mwen an tou, ok. Lè m fin prepare m, ok, mwen parèt devan miwò la pou m verifye si tout bagay ok. Donk, lè sa, lè m fin fè tout sa, lè m soti, m soti avèk konfyans, ok. Mwen si ke tout bagay ok nan mwen, e sa remonte konfyans mwen nan tèt mwen, ok. Donk, m konseye nou fè parèy, pa soti nan kouri, pa egzanp, ou pral soti a 8 è, ou leve nan kabann ou a 7 è 30, 7 è 40, w ap kouri fè dis, kouri fè dat. Se si ke gen yon bagay w ap bliye kanmenm, gen yon bagay ou p ap byen fè, ok, ou gen dwa fè sousi a youn pi long, youn pi kout. Ou gen dwa mete wouj a lèv la nan tout dan w, epi lè w ap pale a moun, ou wè moun ap gade w biza, donk w ap poze tèt ou kesyon, sa k ap pase konsa? Ok, donk m ta swete nou aplike sa, l ap ede nou. E menm si w p ap soti, ou kapab toujou leve a yon lè fiks, ok? Pa egzanp, si w konn abitye leve a 6 è lè w ap soti, si w p ap soti, ou ka toujou leve a 6 è. Bay tèt ou abitid leve a 6 è chak maten. E toujou kenbe menm woutin nan. Al nan douch la, bwose dan w, benyen, pran swen vizaj ou, si w ap fè yon ti fasyal ou fè li, kwafe, pran bèl ti kwafi ou abitye pran, ke w ap sòti ou pa. Si w vle fè mekòp pou medam yo, nou ka toujou fè yon ti mekòp leje. Chache yon bon ti bagay ou met sou ou, yon bèl ti rad ou met sou ou. Se pa paske ou p ap soti pou w oblije abiye nenpòt kòman, pou tèt ou oblije gaye, vizaj ou lèd, plen grès. Non. Mwen m fè eksperyans lan, ok? M pa pafèt. Gen de jou mwen fè de neglijans. Men mwen remake, lè m fè l konsa, m gen plis konfyans nan tèt mwen. E sa ede m pase yon meyè joune, ok? Mwen penyen tèt mwen, m leve, fè kòmsi m ta pral soti. Mwen penyen tèt mwen, m fè ti mekòp leje, swa m fè sousi a sèlman, m met yon ti glòs. Sinon, gen de jou mwen fè fasyal, jis pou m fè an sòt ke vizaj la bèl. E anviwònman kote nou ap evolye a, ke se swa nan travay nou, oubyen lakay nou, kenbe l pwòp, ok? Kenbe l pwòp, toujou fè l pou fè tèt ou plezi. Se pa paske w konnen bòs la pral vin la pou kouri ap netwaye. Se pa paske w konnen w ap gon vizit jodi a pou kouri fè travay nan kay la. Men fè l pou ou, pou santi w alèz ladan l, ok? Pou sa w ap gade a fè w plezi. Menm jan pou tèt ou, lè w gade w nan yon miwa, ou di kèt, bèl tifi wi jodi a. Oubyen, kòm toujou, kòm dabitid, ou toujou bèl tifi, ou toujou pran swen kò w. Ok? Se trè enpòtan pou la confiance en soi. Konsa, lè yon moun ap pote yon kritik negatif vizavi de ou, li p ap atenn ou. Paske ou konn sa w te wè a. Ou konn valè a. Donk se pa moun nan ki pral di w kiyès ou ye. Pa gen moun ki konnen w pi byen pase ou menm. So, moun nan ap toujou eseye, men fè an sòt ke sa pa atenn ou. E sou menm pwen sa, m ap mande nou pou nou evite moun ki toujou gon kòmantè negatif vizavi de ou. Ok, jan de moun sa yo se de moun ki negatif, yo toujou ap chache yon fason pou yo rabese w. Donk pa kite sa atenn ou. Sa w kapab fè, se pa ke ou pral fè moun nan ènmi, ok? Donk si se yon moun ki nan antouraj ou, ou oblije rankontre l chak jou, ok? W ap jis mete nan tèt ou ke sa l ap di an se pa vre. W ap jis pa pran moun sa o serye, ok? Whatever sa l di, ou pa pran sa o serye. Sa pa ka atenn ou. Paske ou gentan mete nan tèt ou ke li menm li gon pwoblèm. Li se yon moun ki negatif. Donk, se pa ou menm ki pwoblèm nan. Ok? So, se tou. Mèsi paske nou te akòde m un peu de temps pou nou gade videyo sa. Pa ezite mete ti pous ble a anba l e pataje l avèk zanmi w, fanmi w, mande pou yo abòne a chanèl lan, mete pous ble anba videyo yo, epi seleksyone ti klòch lan pou lè m mete yon videyo pou nou se premye moun ki okouran. Mèsi!